Men bagay la. Depi 2022 a, mwen pote yon mesaj pou nou, nou pa pran ti mesye. Nou toujou ap di bouch granmoun santi, men pawòl nan bouch li pa santi. Ha ha! Kounye a sa k pase? Men Baden pote yon bagay pou nou. Kounye a la, si nou te gen granmoun dan lavi nou tonnè kraze m, granmoun nan pa t ap kite nou pou l pa fil pou nou, pou li antre nou. Nenpòt ki jan. Paske granmoun yo zèv. Yo t ap fè yon jan kanmenm pou yo fil papye a pou ou. Paske yo fin travay, yo gen mwayen pou sa. Ha! Kounye an la, di m konbyen moun nou gen nan lavi nou ki pral fil pou nou. Jenn timoun, nou renmen, nou pa renmen granmoun. Na kaka ti grenn, pa mete granmoun nan lavi nou. Anpil granmoun an Amerika la, yo zèv, yo pa gen mari, yo bezwen ti diri 100 pay pou yo met nan lavi yo, pou ki ba yo sousad, pou ki byen karese yo. Se sa m wè m pot pou nou. M pa pote sa m pa wè. Zafè nou. Rete anba ap griyen dan nan bouda jenn timoun k ap chache lepè pou y al fè wout yo kite nou dèyè a pou nou mazora. Lè nou jwenn yon granmoun, pa mete l nan lavi nou tankou manman nou, kounya la, n ap konn jòj. Depi 2022 a m te pot mesaj la pou nou, 2023 a antre, fè m wè nou. Kòmanse poste nou ak granmoun nou, kòmanse karese granmoun nou, kòmanse pwouve ke granmoun k ap mennen 2023 a epi dan! Sa k fache, anbake. Paske, timoun yo, teknoloji ap avanse, se pou nou rete lekòl, pou nou kapab entèlijan. Paske bay ti mesye yo chans yo. Pou yo met manman yo dan lavi yo. Ti mesye m renmen nou anpil. M konnen genyen k ap joure m. Zafè nou. Zafè nou. Pa pran nòt. Na wont. Na di granmoun nan te gen rezon. Ha ha ha! I love you ti mesye. Pa enposib vre, pa difisil vre, mwen just poko jwenn moun pa m nan. Pa enposib vre, pa difisil. Waww. E vre, e vre, m enève wi, m enève wi. Libere peyi a pou n al pran ti dirizan pa yo anba. Nou bezwen libere ti dirizan pa yo. Merry Christmas ti mesye. Ti mesye, m pote yon konsèy pou nou. Ti mesye, mete granmoun nan lavi nou. Lè w pran yon granmoun se tankou w te fè Harvard Université. Si w pa t konn li, w ap konn li. Si w te mazora, w ap gen dan. Si w te gwo gonm, l ap foubi w. Si w pa te edike, l ap edike w. Yon granmoun pa yon jwèt. Mete granmoun nan lavi nou ti mesye. Paske yon granmoun fè chanjman konplètman dan lavi yon nèg lavel paske granmoun nan gen esperyans. Ti mesye, yon sèl bagay nap bezwen, nap bezwen bèl zouti epi fridòm li ye tonton. Manman w lap ranplase l epi dan. Pa okipe ankenn moun ane 2023 a kap vin pale. Se mete granmoun dan lavi nou. Granmoun yo bèl, yo fre, yo santi bon, yo smat, yo klere. Kale kò w, ouvè kò w. Epi, 2023 a antre, ou konprann? Back to school. 2002. Ou wè lavi, lavi, lavi gon bagay ladan l ke moun pa ka konprann. Yon nèg gen dwa renmen yon fanm, men li pa konn kijan pou l gen fanm nan. Paske nèg la pou kont pa l, li pa edike. Kòman ou pral fè gen yon fanm si w pa edike? Ou pa konn pale a moun, ou pa konn, ou pa gen dyalòg. Kòman ou pral fè gen yon fanm nan men w? Ou a gade yon stil fanm tankou m, ki anvi viv, ki renmen lavi. Ou panse tout nèg ki ka gen yon fanm tankou m nan men w non. M pa renmen strès. M pè pwoblèm. Ou pa ka gen fanm sa nan men w si w se yon nèg pwoblèm. Yon nèg ki pa gen lanmou. Yon nèg ki pa konn fanm. Kòman w pral fè gen yon bèl granmoun konsa nan men w? Hein? W ap vin di granmoun lan ban m kenbe men w pou w montre m travèse lari. Kòman w pral kenbe men m pou w montre m travèse lari a? Fè respè w tande papa. Met granmoun sou ou. Lè w renmen yon fanm se pa joure w joure l, se pasyans ou pran. Ok? Fanm pa difisil. Ok ti papa? Met granmoun sou ou. Bonjou, bonswa pèp ayisyen, kòman nou ye? Pèp ayisyen, ban m di nou yon bagay. Piga nou kite anyen fè tèt nou pati. Fè tout sa n ap fè ak prensip, ak disiplin. Pa defèt anyen nou genyen pou nou pati. Men se konsa tou, pa neglije pran chans nou tou. Si nou gen yon moun ki kapab. Paske se pa tout moun ki nan peyi a ki kapab ede nou tou. Gen moun ki nan peyi a pa ka menm ede tèt li avwa pou l ta ede yon pwochen. Paske bagay yo gen prensip. Yon moun tou ki kapab ede yon moun pa al gade engratitid la. Paske nan byen an, engratitid la toujou konn vin dèyè. Pa al gade engratitid la. Toutotan nou ka ede moun, ede moun. Men, bagay sa a ap pote malè. Ou ede moun, fanmi ap rayi w. Ou pa ede moun, fanmi ap rayi w. Sa vle di, Ayisyen nou bat bounda nou, vaden mete bounda nou nan yon recho lwil. Nou pap konn kote pou n met bounda nou. Ou antre fanmi, fanmi dèyè ap rayi w. Ou pa antre fanmi, fanmi ap rayi w. Men pa neglije antre yo. Antre sa nou ka antre, pa neglije fil pou moun yo. Moun yo pran chans nou, men pa defèt anyen nou gen. Lakay se lakay. Menm si lakay pa bon kounye a, men yon jou l ap bon pou nou. Paske te gen peyi ki te pi mal pase nou. Sèl konsèy m te ka pote pou nou, mwen renmen nou anpil. Fè tout sa n kapab pou nou vini. Fè tout sa n kapab pou nou antre moun nou ka antre. Pa neglije antre moun yo. Men, yon sèl bagay, pran tèt nou Ayisyen pou n pa di si nou te konnen. Paske lakay p ap rete konsa. Paske fòk gen moun lakay. Peyi a pa ka rete vid. Pran tèt nou. Chita yon kote reflechi. Poze tèt nou kesyon. Sa k ap pase konsa? Sa k ap fèt konsa? Kisa sa vle di? Kisa sa? W ap konprann. Depi ta, n a konprann. M renmen nou Ayisyen, ayibobo pou nou tout. Pran tèt nou. Sèl sa m te ka di nou. Prekosyon pa kapon. Se sa m te pote pou nou.